nou ankò. M ka pale nou paske m santi m vle pale toujou. Mezanmi, m ka pale. M renmen pale vre. Tout bagay fèt sou volonte Bondye. Avan m ta renmen ban nou istwa, m pa t gen anyen non, but istwa ki mizè m pase, ki kriye m kriye, bagay sa yo, ki wont m pran nan men moun tou, nan men moun, nan men. Pandan m te ansanm ak mari m, m te bò 16, 17 an, 18 an yo, n ap try, nou pa ka fè 19 an. Nan, m kwè. So, m konnen, like, nou te konn ap try 17 an. 17 an, nou t ap try pou nou, depi 16 an, 17 an, 18 an, nou pa janm fè. 19 an, nou pa janm fè. Bagay sa te vrèman ban m pwoblèm. Sa vin ban m plis pwoblèm, paske yon lè, m t ap fè yon cheve, yon cheve yon timoun, kounye a, mwen renmen, like, m renmen fè, like, m pa konn fè cheve, but m toujou, si m wè yon cheve yon timoun lèd, m pa, menm si m pa manman, si m ka fè yon cheve nan tèt li, m ap fè bagay sa. So, manman li te penyen avèk ti kouri. Kounye a m t ap delage cheve timoun nan, and then, pandan m ap delage, men manman l ap vini. Manman li menm di konsa, o, devan mari m, li te mennaj mwen lè sa, m konnen nou pa ka fè timoun. Manman timoun nan di konsa, poukisa m pa fè pitit? Sa poukisa m pa fè, sa fè m pa fè pitit fi mwen, sa fè m pa kay fè. M pran jouman jou sa, apre sa, se jou sa menm, jou sa m kriye, mari m kriye, lè sa, paske nou konnen n ap eseye fè timoun, se pa fòt nou, nou pa ka fè timoun, menm semèn nan tou, nou t ay wè yon doktè, bagay sa yo, paske m pa t wè règ mwen, menm semèn nan, m pa t wè règ mwen, kounye a n ale nan ofis, nou t ale nan ofis, kòmsi klinik kote pou ay tcheke si w ansent. Kounye a lè m ale, nou panse m te ansent, nou te kontan, bagay sa. Kounye a, yo ap poze nou kesyon, lè yo wè m pa ansent, yo ap poze nou kesyon depi kilè nou ansanm, depi kilè n ap try pou nou ansent. Kounye a, yo di konsa, o, sa fè nou pa marye. Yo te bay marye nou menm jou a, paske pou m t ay pran papye kot, kon m fin pran papye kot lan, yo t ap fè seremoni an between mwen menm avèk mari m. Kounye a nou di konsa, ou yo di konsa, ou ka wè sa fè nou pa ansent, paske nou pa mete, nou pa priye, nou pa mande, nou pa mete Bondye avan, nou pa marye. Li di kèk lè tou, lè nou jèn konsa, nou pa chonje mete Bondye devan. Bay moun nan ban m bon konsèy. Kounye a la menm menm, se lè sa, nou kòmanse, m kòmanse ap priye, m kòmanse la tout sa, m ap kriye tou paske m vle yon timoun. Like se pa pat ki si te yon ti gason ki se yon ti fi. Sa yo, m vle yon timoun, paske nou pa janm jete timoun, nou pa janm fè yon bagay, ankenn vye bagay, poukisa nou pa ka gen timoun, e moun menm ap fè nou, moun wont. Se sa k te plis touye m, plis se lè moun sa vin di m bagay sa, oh, pou m al fè timoun pa m, sa fè m pa fè timoun mwen, e fè m wont, li fè m wont, e si te fè m wont, mwen menm avè l, li fè m wont devan mwen menm ak mari, mwen menm ak mari m, paske m te panse yon bagay, yon bagay m gen yon bagay, oubyen m te panse yon bagay, mari m gen bagay sa, m chonje tout, tout, nou pran yon bann imajinasyon, e li te konn di konsa mari m, mari m nan pran koton, mari m nan p ap janm fè timoun, bagay sa yo, like, ou konnen Ayisyen, yo toujou ap pale. Bondye vin ban m pitit mwen, e lè m t ap mande an, se pa lè m kite, se pa lè m te ye. M di Bondye mèsi paske pitit mwen, m te kenbe pitit mwen 9 mwa, m pa t bezwen retire timoun 7, ou konn lè ou gen, lè w fè timoun nan avan lè, m pa t fè timoun avan lè, m te kanpe travay. M te gen menm 8, m te stop travay lè m te 8, lè m te gen 8 mwa, 8 mwa, prèske 9 mwa m kanpe ap travay. So m di Bondye mèsi, se lè sa, se lè sa e te ye. E si nou, si m ta ansanm avèk yon moun ap eseye ansent. Sa m ta di w, menm sa moun nan te di m nan m ap di nou wi. Mete Bondye avan, priye Bondye paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. Paske gen anpil moun ap itilize non Bondye and then pou joke, anpil moun ap itilize non Bondye pou like, I don't know, ou gentan konnen sa m ap di w la. Yo pran non Bondye kòmsi yo use Bondye pou, non Bondye pou yo ka montre moun yo yon bon moun. Yo mache legliz, epi se pa kè yo k ap mache legliz bay sa. And then, Bondye devan tout bagay, tout bagay nou ap mache. And m gon zanmi m, depi w wè m bi mwen bay sa yo, m byen kontan, like, always, toujou mete Bondye okouran nan tout sa n ap fè. Paske nou te jèn, like, nou te leve, m te leve nan legliz, but lè m vin ansent, lè m vin, pa ansent non, lè m vin renmen avè l, nou vin kòmanse pa al legliz, nou toujou al nan movie, pati, al nan pak. Ou konprann? Sa se, nou vin gen mennaj. So, si, men se pa anyen ki wrong sou nou. And si nou panse yon bagay wrong tou, al gade yon doktè, tcheke, paske thank God m pa t janm tcheke anyen, m pa t janm tcheke anyen, m just tann pou nou wè si nou p ap ansent. M just kontinye, nou pa use kapòt, nou pa use anyen until m vin ansent. So, se ti story sa m te pote pou nou, li pa long non, but se ti story sa ki te vrèman frape m. E moun, e sèl sa m ta di nou kòm manman, si w ta manman yon moun pa ka fè timoun, menm si ou pa konnen moun nan poko gen timoun, ou poko konnen, ou pa konnen pou ki rezon li pa ka fè timoun, pa bagay moun sa, moun sa te ka tiye tèt li, ap sèl ti mo an moun nan te ka, ap sèl ti mo an moun sa di m nan, bagay sa vle touye m, paske m te m konnen m pa t ka fè timoun, but m pa t pran l serye. But lè moun nan vin di m sa, lè moun nan vin di m sa, like, li vrèman vin frape m pou m di konsa, oh, kisa m, ki what happened, m jèn, m jèn, tout bagay, like, poukisa m pa ka fè timoun, poukisa m pa ka, I don't know, poukisa m pa ka fè timoun. So, se nan konsa, lè m pa wè règ mwen an, m vin kontan nan menm semèn nan. M pa wè règ, tout sa yo se volonte Bondye, paske lè li fin di m bagay lan, m vin pa wè règ mwen nan yon semèn, e m al nan ofis lan. Thank God m jwenn fi sa, li di li konn fè maryaj moun, bagay sa. Kounye a li di konsa, lè li poze nou kesyon, nou di konsa, oh, men depi kilè n ap try, n ap teste. Li di konsa, oh, gen lè paske nou poko marye, paske Bondye pa renmen lè nou fè sèks, toutan nou poko marye, bagay sa yo. Li di konsa, maybe si nou marye, e si nou ba, n ap bagay, kounye a li voye nou al fè papye kot lan, kounye a nou vin pale de sa. Nou kòmanse pale de sa nan, like, 3, m kwè 1 mwa, 2 mwa konsa, nou, m vin ansent, paske m kòmanse ap priye, and sa moun nan te di m nan tou, e m kòmanse ap kriye, chak fwa m kriye, m kriye, m kriye, mari m nan, like, mari m nan di, oh, m ap fè timoun, m ap fè timoun, like, li pa, ou konnen, lè w nan relasyon fò youn, si wè m ap kriye, li pa ka kriye tou, kounye a l ap ban m konn bagay, si m wè l ap kriye, m pa ka kriye, se youn konsa, se nan konsa, se nan konsa, like, kounye a Bondye ban m 3 bèl timoun. On ti gason avèk 2 ti fi. So, m di Bondye mèsi, like, m renmen pitit mwen amò. Menm si m pa gen 1 dola, 2 dola, m vle pitit mwen bò kote m paske m konnen ki soufrans m fè, ki sa, sèl bon, mwen menm ak Bondye te gen, pou m wè kòman fanm pa ka fè timoun, bagay sa yo. So, se sa k te vin, se ti story sa m te pote pou nou aswè a. E si nou renmen story sa, m ap mande pou nou like video an, comment too, comment. E lage yon kòmantè anba video an, di m si nou pase nan menm sitiyasyon avè m, paske yon bann moun, like, m konnen yon bann moun pa ka fè timoun e pa dekouraje, paske ou ka wè ou pa ka fè timoun, ou ka wè Bondye menm e vle ki se yon timoun pou ou, ou ka adopte, ou ka pran surrogate, bon, fò gen lajan, bon, ou ka fè yon moun kenbe bagay timoun nan, pote timoun nan pou ou, tout sa yo, gen tout opsyon, paske si Bondye, si tout bagay fèt sou volonte Bondye, paske si li pa vle w fè, si ou poko ka fè timoun, maybe, li kenbe yon timoun pou ou kote, like, si w wè nan kè ou pou adopte, adopte yon timoun, oubyen fè yon moun kenbe timoun nan pou ou, just priye Bondye, kontinye priye Bondye pou moutre chemen, pou li moutre w chemen, pou li ba w sin. Ou konprann? Mande sin, paske Bondye ap ba w sin, trust me. Bondye real, li vrèman real. Yon bann moun pa kwè, but mwen menm m kwè Bondye. And then, m se nan Bondye m mete konfyans mwen, bagay sa yo. So, guys, make sure, si nou renmen video sa, ban m yon like, kòmante anba video an. Fè m konnen si nou pase nan menm sitiyasyon avè m, bagay sa yo. Se ti story sa m te pote pou nou. Abòne pou nou ka konn plis toujou. Paske m gen m fè story lè m te sot Ayiti, kijan m te ye, kijan m santi m, kijan m te, e la apre sa m bezwen fè yon lòt ankò. E lè m te rankontre mari m, kijan m fè rankontre mari m, tout se, like, tout soufrans mwen menm ak mari m, tout sa nou pase, that's gonna be juicy, I need some wine on. M bezwen yon ti wine. Lè m ap pale de story sa, m bezwen yon ti wine, pou nou chita, pou nou ap bwè ti wine, bagay sa, ou konprann? Pou m ba w tout ti juice yo, pou m ka ban nou tout ti yo, pou m ka ban tout te yo, pou nou ap bwè, ou konprann? So, abòne si nou wè m jodi an, si te premye fwa w klike sou videyo sa, ou si te pou rezon sa w klike sou videyo, abòne. Gen lòt videyo ankò. Al gade videyo, guys, al gade videyo, ban m yon like, comment, di m sa nou vle wè. Ou pa konprann? Prank yo ap vini soon. Prank is coming soon, but I don't know yet. Nou pa kwè nou pare pou prank yo. Yes, prank yo ap coming soon. I'm just, m just pa gen yon ti tan, bagay sa yo. Pa gen tan, but I'm gonna try to make time. M ap try pou m fè tan pou nou, pou m ka fè videyo. Se pou sa m di nou, antre nan fanmi an pou nou ka konn plis de Popo. Pou nou ka konn plis de Popo, paske Popo, nou ka panse Popo se yon move moun, Popo pa yon move moun. Paske mwen menm, yon bann moun ka pa ka viv avè m paske m pa, yon moun fè m yon bagay fò m ka rele w pou m di w, pou m ka di w men sa w fè m pa renmen, gen anpil moun pa konsa, se pou sa pou mwen menm m pa ka gen zanmi si m pa ka rele w pou m di w men sa m pa renmen. Men epi li turn to argument, li vin vire, li vin vire yon jouman pou mwen, paske ou menm ou fin fè m ni, ou fin fè m bagay lan kounye a, m vin mande w, m vin di w konsa, men sa w fè m pa renmen kounye a, li vin vire nan figi m, se mwen ki move moun, m pa konn fè zanmi, m pa konn sesi, m pa konn sela. Like, tout sa yo, like, guys, I'm not a bad person, m pa yon move moun. But at the same time, thank you for watching. Mèsi pou paske nou n ap gade m kounye a, m ap di nou antre nan fanmi an, abòne chanèl lan, share videyo yo. Di, rele manman w, rele papa w, rele frè w, antre nan fanmi an. Guys, you are sleeping. N ap dòmi, man. N ap dòmi. Alright, guys. Mwah, bye, guys.